depoze l sou Lala. M pa ka bay pote kwa sa. Paske si m depoze l sou li, podyab, kote yo pase, y ap wè se li k tiye Eva. Èske w konprann mwen byen? Jonathan genlè beny ak gwo beny. Ay, gen kèk fwa m wè li anjandre, m pa konprann li. M pa ka depoze sou Jojo tou, m pa vle gate. Kounye a m di, ah, kòm Billy ale, e yon radòtè li ye, se pou moun ki vrèman konn majik li ye. M ap depoze I am Terror la sou li, epi pou l al jwenn avèk Eva, pou li pran pòz pale de afè de videyo, nou p ap pale de sa ankò, li di li tout bagay, li mèt feel free, bagay sa yo. Kounye a la, epi l ap tou ba Eva li pou mwen. Kounye a la, m fin fè plan konsa, Billy vin la, m mete m prèske mouri pitit. Sou tè ou t ap ri. M mete m prèske pou mouri. M pa ka mache, m pa ka pran souf, m pa ka sesi, dèyè kou a, senti a, manti. Kounye a la pou m jwe mannigèt mwen pou m wè si Billy ap pete fyèl Eva pou mwen. Paske jan de fanm konsa se I am Terror ou bay. Kisa? Oh, oh, ah, m pa konn bay sa. Sa m pa konnen si li fenk vini ou pa. Manbo a di m konsa li rele Yèm Terror. Kòmsi yè ou te wè moun nan, men te wè moun nan ap mache la yè, jodi a depi ou frape ak moun nan la ou p ap wè moun nan ankò, moun nan mouri. Yèm Terror yo rele l. Ki, mwen menm, m prèt a tou pitit. M prèt a tou devan byen m pou m fè pou pitit mwen, mwen prèt a tou. Dayè m pa pran nèg nan men Eva. M pa pran nèg nan men Eva, se Eva k kraze fwaye m. Se Eva k kraze fwaye m, ki antre nan fwaye m, ki vin kraze fwaye m. M pa pran nèg nan men Eva. Oh, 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 jan m di w la cheri. Gen lè m pa konnen, gen lè vini. Nan pòt la cheri, tann mwen. Come on, ok.